Bondye beni nou, Bondye beni nou, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Sou menm bagay strès sa, mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. M ap toujou fè ti videyo, m ap bat pou yo pa twò long. M toujou, dèfwa, lè m nan lari, lè m ap soti nan randevou yo, m konn kwaze kèk konpatriyòt nou kote tèt yo pati nan lari a, yo varye. Anpil nan yo se nan amitye, nan zanmi y ap fè, lè zanmi ap fimen, zanmi ap bwè, yo bwè tou tèt yo vin pati. Anpil nan yo tou se, m pa konnen, m pa vle opine de sa m pa konnen. Men anpil nan yo se pwoblèm, traka, tristès, depresyon, strès ki konn koz sa. Anpil fwa yo konn rive nan yon pwoblèm, pwoblèm nan vin tèlman depase yo, yo tèlman ap panse, y ap reflechi, sa konn vin fè tèt yo pati. Ou menm ki nan yon pwoblèm, ki wè ou pa ka travay, ou nan yon pwoblèm, ou pa gen yon bout papye, yon pakèt pwoblèm pou ou, toujou fè tout fason ou kapab, menm si m konnen sa pa fasil. Gen nivo bagay la konn gentan rive, dèfwa ou pa kapab vre. Men fè yon efò pou wè èske ou kapab ede tèt ou. Èske ou ka fè tèt ou travay pou strès la, depresyon pa fè w pran lari a avèk yon pakèt moun ki gentan fou nan lari a deja. Gen m konn wè yo nan fredi, nan lapli, e mwen m konn ap dòmi anba yon dra, mwen wè kòman fredi a rèd alevwa pou yon moun k ap dòmi nan lari a. Sa fè di, sa fè mal menn. Ou menm pou w pa rive nan nivo sa, bat pou w wè yon sikològ. Anpil, anpil konpatriyòt toujou met nan tèt yo, wè yon sikològ se lè yon moun fou. Non, wè yon sikològ pa vle di se fou fou. Omwen chak 2, 3 mwa yon moun ta sipoze wè yon sikològ pou pale avè w, pou reflechi. Men ou menm tou ki pa ta vle al wè yon sikològ, ou ka fè tèt ou tounen sikològ pou tèt ou. Fè tèt ou travay, reflechi, menm jan mwen m fè l, malgre mwen gen sikològ, men dèfwa m fè tèt mwen travay sikològ, m aprann renmen tèt mwen, m aprann asèpte tèt mwen jan m ye a, m fè ti kè m kontan, dèfwa m tonbe ri, san ke, malgre m konn ap ri konsa epi dlo ap soti nan je m m ap panse. Evite pou pa panse twòp, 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 twòp. Evite. Malgre m konnen l p ap fasil. Malgre m konnen se pa yon bagay k ap fasil, men bat pou wè kisa w ka fè. Menm jan avè m, ki tonbe nan yon sitiyasyon ki gen yon endikap, tout pye m pa bon, tout pye m ap manje, tout brile. Imajine w gade men, m gen pye ki pa bon. Ann bat pou nou wè kisa n ka fè pou pa tonbe fou nan lari a. Anpil nan nou, nou gen timoun ki nan badaj. Se nou menm ki tout timoun yo, menm jan mwen menm, malgre anpil doulè, pa kapab, men Dye fè gras, m toujou pran fòs mwen, m leve. M leve, m pale a tèt mwen, m di, anpil fwa m konn leve, tanzantan m fè yon ti leve, m ouvè pòt la. M konn santi m tèlman pa ka espire, m santi m ap toufe, m santi m pa kapab, m santi m pa kapab. M leve, m ouvè pòt la, m di, si toutfwa m pa ta leve, yon moun ta frape pòt la, yo ta wè m pa leve, ya antre. Apre sa, m leve ankò, m di, sa m ap fè la? M fèmen pòt la. Pou m fè lè, pou m fè lè, pou m fè lè, lè lekòl yo, timoun yo rive pou m al chèche yo. Toujou fè sa, paske lè m wè yon moun tèt li pati nan lari a, l ap dòmi nan fredi, nan lapli, sa fè m mal. Bat pou nou wè si nou ka ede tèt nou. Gen moun tou ki pa gen yon endikap, se jis rete l rete tèt li pati. Bat pou n wè kisa n ka fè. Ou menm tou ki gen yon fanmi, si se yon konsèy ou ka pote pou li, rele l, pale avè l pou konn ki kote l ye, kisa l ap pase. Dakò? Ke Bondye beni nou, se ti konsèy sa a m ap toujou bat pou m pote pou nou.